Sa vle di ke he used to be in Haiti, you know. He used to be in Haiti. Men alò, koulye a. Roger Colas. Roger Colas fèt yon 6 janvye 1937 Okap Ayisyen. Manman l te rele Virginie Noël e papa l se te Jean Baptiste Colas. Li te ak yon dam ki se Lucienne Paulin. Pou pitit li gen plizyè, tankou Grégonove, Maria Teresa, Luisa Maria, Jocelyne Vito e Roger Junior. Li te kòmanse etid li nan lise Philippe Guerrier nan Okap. E se lan etablisman sa tou li te aprann li mizik. Epi li antre Pòtoprens, li te ale lan kolèj Roseval Durand, answit lise Petyonvil. Aprè li abandone etid li pou al fè yon karyè militè ant mas 1954 ak out 1955. Aprè li kite pou li al entegre òkès Septentrional gras ak mayestwo Ulick Pierre-Louis ki te pèmèt li antre lan gwoup sa, jiskaske li kite peyi a an 1975 pou l al enstale l Ozetazini. Nan ane 1984, li te retounen ann Ayiti e li te rejwenn gwoup Septan yon lòt fwa ankò, e 2 zan aprè yon bal li te sot jwe, li fè yon terib aksidan nan dat 14 septanm 1986. Li te gen 49 an sèlman.